sa konsa nan bouda tèt ou a. Ou pa blòdè ke mwen avèk frè Charles, non. Nan bouk lan se nou menm ki an premye, wi. Oh. Ou konn sa, wi. Men an palan, kote ti fanm m te koze avè l pou ou nan bouk anba a? Ou pa t koze avè l pou mwen, ou t al fè tripotay. Ou ta di l konsa, m s on nèg kòmsi ki konn bat fi, e sa fè tifi a pa t renmen avè m. Mwen m te ba l lajan, papa. Koute, koute, koute. Monchè, wè, jan w wè m di w la, pa gen moun ki konn koze pase nou. Nou menm nan se de gwo montay nou ye paske ti fanm e ki anba se nou te ba w. Pa bezwen ba w, men maji w konn fè pou fanm monchè, pa fè sa. E maji w konn fè pou fanm. Mwen menm wi. Anben fanm mwen menm e Charles te konn fè maji pou fanm nan. Ay fè tè. Bon, ou konnen kiyès ki nou menm, ou konn sa deja. Pa gen pwoblèm. Depi nou piti nou ret a menm. Pè de bouda gran talan, pè de bouda gran talan. Ou pa wè kounya li pa pran wòl kòm. Mwen menm depi m jèn m te jèn jan. Mwen granmoun toujou jèn jan. E pa vre? Depi w jèn ou te granmoun. Pawòl. Rèv nan non mouton. Depi w jèn ou te granmoun. Ki sa n kapab fè? Monchè. Pawòl. Pawòl li vle bay la wi. Monchè, jan w wè m di w lan, pa gen jèn jan pase jèn jan. Si anpèchman konnen se jèn jan jèn jan, li revni a zewo, a vle di li pa nan afè moun menm. A zewo nèt! Jiskaske nou mouri, nou menm nou p ap rive nan krabè mwen menm. Mwen an premye, mwen an premye. Se mwen k an premye. Kiyès, kiyès, ou menm? Gade bouda ou menm. Mesye, mesye, pe pitit mwen vini. Stand up. Papa. Sa k pase? Oh. Salut demoiselle. Oh. Comment ça va? Ok, mesye, oh, non monchè, oh, pa fè bagay. Al lakay, mesye, ale non, n ap wè. Oh, de bouda avè Joseph, ale mesye, n ap wè. N a tcheke m pita, tande. Mwen, oh, oh. Nou mèt ale. Atansyon, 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 papa. Mesye, pa fè m bagay konsa, papa. Monchè, hein? Ou sou, ou sou, nan yon domino, nou mennen w vini. E kowona nou ye? Atansyon, sa man. Vini, cheri, kòman nou ye? E zafè nèg sa yo, m pa janm bezwen kite ti vagabon sa yo vin lakay mwen non. Nou vin lakay mwen, nou kite dèyè fanm pitit mwen. Papa, e pa kote choum kou chwal. Oh, m fè jido, m fè jidoka, m vole w, m frape di. Oh. An pasan, papa. Bèl ti pitit wi, kòman ye cheri? Papa. Sa l ye pou ou? Tann mwen m di w papa. Ou konn pitit sig se tig. Non, sa pa mwen. Lanmou pa janm donnen kalbas. M konn sa. Ok. Papa, ou te toujou di m pa pale nan lari ansanm avèk fi. Wi, sa se fòmasyon militè m te ba ou. Ebyen jodi an, m sot nan inivèsite a, m te tou ansanm a mennaj mwen an. E m tou vini lakay la ansanm avè w pou m prezante w mennaj mwen an. Ok, pa de pwoblèm. Sa va, madan Stadolph? Stadolph, pandan m ap di w sa, m panse ou ka grangou. Gade, m al achte 3 manje. Ou al achte premye a Ayewopò, ou al achte lòt la Pòtay Leyogàn, epi ou pral achte lòt la Leyogàn. Tande? Ban m bò kò m. Tande? Fè sa, paske fò bebe a manje, bebe a ka grangou. Tande? Ok, papa. Enben, pa gen pwoblèm. M ap tann ou wi. Gade! Ayewopò! Pòtay Leyogàn, Leyogàn. Pa gen pwoblèm, papa. Pa gen pwoblèm. Kòman w ye, madmwazèl? M pa pi mal, non. Ou anfòm? Wi. Madmwazèl, sa w ye pou Stadolph? M se mennaj li. O, mennaj li, m konprann. Ok. Men m konn misye se yon nèg ki di, misye pa renmen okipe fi. Kòman misye jere w menm? Èske, paske m wè w se yon bèl timoun, fò w fè peliki, fò w fè maliki. Èske kòman misye jere peliki, peliki a maliki a pou ou, cheri? Non, mwen pa tèlman mande l kòb, ou konnen nou lekòl. Ah non, m konprann. Li toujou di m li pa gen lajan. Non, m pa tèlman enterese mande l. M konprann. Ti vakabon Stadolph. Se pa pitit ou li ye? Non, misye pa t pitit mwen. Epòk kolera. Manman misye te fè kolera, èske w sa vle di w? Epi pandan misye pran manman misye fè kolera, li te gentan fè misye, manman misye mouri nan kolera, papa l mouri nan sida. Epi mwen menm, m konnen m se yon grandon nan zòn nan, epi m pran l, m ba l pot non m. Li pot sinyati m, ou konprann? Misye pa anyen pou mwen, yon ti vakabon. O, jan l ap pale sa l di w se papa l, jan l renmen w. Non, ou pa konnen moun sa yo toujou bezwen gen relasyon. Pandan m ap pale avè w la, yon bèl timoun tankou w, se nan menm pou ta ye. Paske ban m di w, ou lekòl, fòk ou al travay, ou lekòl, fòk ou peye lekòl la, fòk ou manje, fòk ou pran responsabilite fanmi w. Ou pa ka nan Starlove. Èske w vle m? Si w vle m, m ap okipe w. Ou e pa papa l ou ye, w ap pale konsa. W ap pèdi chans ou wi, gade. Se yon ti vakabon, e fè yon ti valè misye ye tou. Yo ka rete w avè li, yo ka rete w avè li. Gade, ou mèt pran chans ou avè m. M ap ba w kay, m ap ba w lajan, m ap ba w plizyè ti bagay. Depi kounye a cheri, m pa gen pwoblèm non, m ka ba w yon chèk wi. Sa w panse? Avan misye vin la, nou gentan al fè yon ti pale anndan. M pa gen pwoblèm non. Ou pa gen pwoblèm bebe? Ou si? Ban m prèv m wè. Ann ale, ann ale. Nou ale? Ann ale cheri. Yes bebe, ann ale bebe. Mache bebe, ann ale bebe. Yes mami. Yes bebe. Bebe depi jodi a fò w chanje. M pral ba w tout sa w gen bezwen. Èske w konprann sa m vle di w? Yon bèl timoun tankou w fò w gon pè san nan men w. I love you, te quiero, mi corazón para caliente, er punto punta, er compadrito. Oh, kot papa m? Kote Neyou? Bon e la m kit papa m chita l voye m achte manje a epa m pa wè papa m? Antoulèka banm antre anndan pou m wè si m pa wè l. Yes, baby. Yes, baby. Oh, yeah, baby. Touch me. Vilbre, mommy. Vilbre, mommy. Vilbre. Yes, mommy. Oh, mommy. Oh, papa! Pitit! Coucou. Tande w frap, e pa isi ankò. Flè! Papi! Vini m pale w, Flè. Vini m pale, avanse, vini m pale w. Finalman, Flè, kisa isi a tounen? M gon frape k nan pòt la la ankò wi. Gon koko ki nan pòt la ankò wi, Flè. Depi se frape fòk se mwen non, papa. Pran yon chèz chita bò pòt la. Sèt fwa si, Flè, sa m pral gade. Chita, ou pral chita. Yes, hello. Oh. Yes, I can talk with Flo. Flo, Flo. Flo? Yeah. Flo, Flo, Flo. Vin non, vin non, vin non. Yeah. Oh, my Flo, how are you? You fine? Yeah. Yes, bye bye. Yes, fine, fine, fine. No, fine? Pa bal fine, no? Yes. Sweet, sweet, sweet. Yeah. It's your father? Yes. Me, I'm an American, you know what I'm saying? So I love with Flo. Non, m pa fin konprann. Entèprete pou mwen non, wè, bagay, sa l di la. Say him that I'm an American. Se Ameriken pa vle. Oh, anben, ben pou ta. Se sa. Yes. Se sa Ameriken, ou, Yeah, yeah. M ba l, m ba l. Ou pa di m sa. Yeah. Ou pa di m sa. Don't worry, I will give you $2,000. Yes, don't worry, you know what I'm saying? No, let me tell you something. Excuse me, excuse me. Non, pa gen pwoblèm, ou mèt pale. No, come on! Jesus Christ is saved! Wait for, wait for. Wait for. No! Jesus Christ is saved has died for me, and you really die, and you puppy has died. I am busy now. So, okay, I'm sorry. Sorry? Mwen pale kreyòl pili pili. Ou di m sorry? Yeah, m pale kreyòl pili pili. Yeah, pili pili. Enben, pili pili, nou menm nou pale fò, wi. Yeah. Bon, se pitit fi m. Yes. Li pa te pale m de ou, ou pa pale m de jènjan, non? Yes. Se kiyès ou ye? Pale m de ou non, kiyès ou ye? No, I'm sorry, mwen se citizen American. Mwen son Italyen. Mwen son Fransèz tou. So, mwen son Kanadyen. Mwen gen paspò èg la, American. Mwen se jeneral lame American. Ou menm, wi? Yes. Mwen son konsil tou, yon konsil. Mwen bay viza, viza, viza. Yeah. Se talè, an nou pa twò avanse. Sa w ye pou pitit mwen? So, I mean, I'm a consul, consul, consul ayisyen. Mwen se konsil. Ayisyen. Yeah, mwen gen anpil viza, nou bay viza, nou. Non, mwen menm, m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou, ou pa bezwen twò pale. Depi ou parèt la, depi sou karaktè ou, depi sou san pafen k sou ou, depi sou beng-beng ki nan fwon w, bagay ki nan pye w, m gentan wè se yon moun nòmal ou ye. M pa gen pwoblèm, m te toujou di pitit la sa, si pou l pran yon moun, fòk li pran yon moun nòmal. La depi ou parèt la, m gentan wè se yon moun nòmal ou ye. Èske w tande sa m di w la? M pa gen pwoblèm, mennaj ou ye. M pa gen pwoblèm non. M ap chita, m ap chita sou ou. M ap fè chita. Ebyen, se sa m di w wi. Vrèman non, se kiyès? My name is Mister Empêchement Mayas. Empêchement Mayas? US. US. Yeah. Empêchement Mayas? US. Fè ti bo pou li. Yeah. Yes, baby. Yes, baby. Non, m pa gen pwoblèm. So, father, mwen p ap ka rete paske mwen gen randevou avèk anbasad Kanada. M prale. Talè, talè w fèk vini. Non, fò m ale. Ou pa pran anyen, ou pa pran anyen. No, I don't wanna drink nothing. Nothing? Nothing. Nothing ankò? Non, m pa vle bwè anyen, mwen di w. M pa vle Non, ou di nothing. E, w ap lè w vini nothing. W ap bwè. Non, ok, m pa vle bwè. M pa vle bwè. Tande, vini, kay pou. Yeah. E, fò m ba w yon bagay pou bwè. Non, m pa vle bwè. Pitit la se yon timoun 2020 li ye. Ok. Li poko pèdi non. Ok, ok. Li selibatèz. Ok, ok, yeah. Sela siyifi ke m te kite l pou moun tankou w. Yes. M pa gen pwoblèm. Ok. Kay pou ou. Yeah. M mèt pa la, vini lè w vle. Ok. Fè sa w vle. Ok. Men se yon timoun k ap marye. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Lè m ap marye avè l la, ni ou menm, ni li menm, nou prale New York. Nan zòn ki rele Brooklyn. Yes. Ou pral Brooklyn avè l? Yes, nou pral Brooklyn. Bon, bon. Yes, baby. Yes, baby. Ebyen, sa w wè, m ap fè yon vire, m ap pral avè l, m ap pote l pou ou sou yon jou. Al avè l. Al avè l la, m pa konn kote w pral avè l. Non, nou pale. Bon, m te ka tou pati avè li. M pa konnen. Eben ou mèt rete. M pa ka ba ou l konsa. Men sa m ap fè. M pa gen pwoblèm non, men kounye a ou p ap ka al ansanm avèk li. Ok. Ou vini, m wè w cho. Ou konprann? Ok. Ou swe, ou swe. Yeah. Monchè, gade gason. Yeah. Eben, eben, vin non, vin non. Poko, poko. Vin fè yon poz. Antre avè l, al nan chanm avè li. Ok. Yes. Vin ba nou. Ok. Pa mare non pou fè m pèdi chans la. Yeah. Tout sèl bagay. Let's go, baby. Bon. Degaje nou. Let's go, baby. Okay, father, I will be back. Fè bak? Let's go, baby. I will be back. Kiz! Kiz! Ou mete mwen bon kiz? Ah, cheri, m tèlman renmen w. Gen de lè mwen te m ap panse avè w tout branch pral nan bouda m pran tande wi. Yon koukou. Hey pitit. Ou pa ka janm konnen jan mwen bon bebe. An m di w kiz. Kisa w vle m fè pou ou bebe? Bon, mwen menm, m pa twò renmen fè gason konfyans konsa non, epi w annik di m yo renmen m epi pou m asepte. Oh non, mwen fè m konfyans. Kiz! Kiz! Si tu savais ce que je savais, savais, savoir, savoir ce que je savais, fi. Oh cheri, sa w ap di konsa? Non cheri, tèlman son fransè ki fè m gon vibrasyon. Gade men mwen bon reta Kiz. Kisa w vle m fè pou ou Kiz? Ou kwè w ap asepte a tout sa m di w? Yi! Premyeman, pou m ta renmen ansanm avè w, fò w te ka fè m vwayaje. Ah ah Kiz! Si se pou sa Kiz ou deja vwayaje, ou kapab al yon ti bè. Ou ka fè w ale, kòman peyi sa rele ankò? Waw! M bliye non peyi a wi. Bagdad! Bagdad! M ka fè w al Bagdad. M ka fè w al tout kote cheri. Epi m ka ba w viza menm pou w al anba tè. M al vizite mò yo wi. Goulou koukou. Èske w kwè nan sa w ap di yo vrèman cheri? Gade Bondye m pè. Men m fè w konfyans? Ou mèt fè m konfyans. Ebyen ok. Dezyèmman, fò w te ka mete m nan yon bèl kay. Oh Akiz! Si se pou sa Akiz, m pa gen pwoblèm. Mwen gen yon chato ki sou wout Dal la. Ou pa konn ap pase sou Dal ou wè yon chato, yon chato tèt li konsa, tèt li penti, yon chapo. Ou konprann? Li gen yon tèt, yon fèy tèt, yon fèy tèt. Toujou gen seri bagay w ap di. Non, ou konnen se chato m li ye bebe. Lè fini tou, tout kay ou wè ki nan zòn, lè w pase sou zòn Site Solèy, tout kay. E tout sa yo pou mwen. Dakò. Wi. Sa poko janm anyen toujou. Twazyèmman, fòk m te ka bèl lè m ap mache, lè w ansanm avè m pou fyè. Oh cheri, si se pou bèl cheri. Fò m penyen, fò m fè. Non, nou pa gen pwoblèm. Gade, bon mwen, kanta pou maliki a, maliki a deja la. Peliki, bann peliki, mekip, tout sa yo mekip. Konprann? Ebyen ok, kòm ou asepte avèk. Pa gen pwoblèm cheri. Ok. Talè cheri, sa vle di m mèt konsidere w kòm mennaj mwen. Bon. M poko ka ba w yon repons pou nou. Cheri m ap fè tout bagay pou ou, ou mèt di m wi bebe, m ap fè tout bagay pou ou wi bebe. Ah ok, ou mèt konsidere. Ok cheri, pa gen pwoblèm bebe. Wouyy. E m satisfè, m satisfè. Santi m vibre. Yes. Kòm m gentan di w tout sa ke m ap gen bezwen, m p ap gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm madan Mayas. Ou di m p ap gen pwoblèm anyen. Anyen, pa gen pwoblèm anyen, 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 anyen. Pa gen pwoblèm anyen. Ou konnen cheri, m dwe yon moun yon kòb la, men se 1000 goud wi. 1000 goud? 1000 goud. Cheri, ah, 1000 goud, ah, ki bagay cheri. 1000 goud. Wè bous la? Wè? Wè valè? Men, fò gade bous la. Ay, gade, pran tout sa k gen nan bous la, fè sa w vle. Alò, ok cheri, men m kontan wi. Men, madan Pèchman. Bon, madan Pèchman, yo toujou di w konsa, yo pa vann chat nan makout, èske w konn sa m vle di w? Kòman sa, cheri? Non, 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 madan Pèchman, madanm mwen m ka pale, kòmsi. Piske kounye a nou nan yon relasyon imèn, nou nan yon relasyon septriyonèl, e m ta renmen ou fè yon ti bo pou mwen kòm prèv. Kòman sa bo? Yon ti bo. Granm maten sa nou fèk renmen, sa ke w mande m se bo, bagay sa yo. Ah! Granm maten sa nou fèk renmen. menm mande w bo. Pandansetan m fèk renmen avè w, ou pa fè mande m 1000 goud, epi m fè mande w bo. Cheri, sa son lòt. Sa. Oh, men sa w ap kase pwent mwen, tann mwen pou m ba w bagay. Lage l, lage l non! Lage l non! Gade lè mawozo a. Mawoza. Koyo. Koya. Bòs pèpè. Bòs mèmè. Alò sa n panse? Alò yon blòdè rese tankou m nou dwe panse nou te ka vin kale tèt mwen? Non mèrd! Oh, wè sa Palito fè m? Pou jan l t ap di m li renmen m, li sesi, li sela, kounye a gad kisa l fè m. Epi, je fè je l chèch wi lè l ap vin koze avè m nan. Oh m pa gen fanm, m pa gen pitit, se ou k madanm mwen, se ou k tou e de ryen. Kounye a men. Jan papa m ap rele m nan. Ok, ban m pran apèl la. Alo. Wi alo cheri, kòman w ye la? Wi, m te byen bezwen w wi. Poukisa? Jan m tande a, m tande moun yo ap di m depi m sòti nan lari a se yon pakèt, yon sèl bagay, o w gen 5 pitit. E tandiske w pa t janm di m sa. Poukisa? Kiyès ki di w bagay sa a? Wi, paske m tande rimè ap kouri, Ayisyen pa janm pale yon bagay ki pa verite. M bezwen konnen. 5 timoun boubou, bon kote w jwenn bagay sa a? Wi, paske m tande w gen 5 pitit. Kote w jwenn 5 timoun sa a boubou? Menm yon fwa nan lavi m non, m poko jwenn yon fanm ki make yon 5 mwen non cheri. Ki, m pa wè konsa. Fanm, mwen poko gon fanm mak ansent pou yon jou. Palito, poze son tande. Oh, ou konn domèn ayisyen cheri, lè yap pale, yap pale, lè yo wè de moun ansanm, ou yo toujou ap kraze relasyon yo, ap kraze relasyon moun boubou. Lafimen janm leve san dife. Oh, mwen pral pase tonton m, mwen pral pase tonton m. Pa gen pwoblèm. Kisa m pral di a tonton w? Enben ok, pase m li non. Tonton, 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 men, mennaj mwen ap ban bann manti sou mwen la. Ah ok, poze m ap jere sa pou ou. Wi tonton. Alo! Alo tonton. Sa nou fè de bon? Ah m anfòm wi. E ou menm kijan w santi kò a? E bon kote gras a Dye nan plitasyon. Ah tonton, on rimè k ap kouri nan lari a m bezwen konnen si l verite paske sèl ou k pap ban m manti k ap ban m verite a. Kisa w di de Palito? M tande Palito gen 5 pitit. Yo di li gen 5 pitit? Wi. Se ou wè ayisyen? Wi tonton. Men cheri ayisyen pa bezwen konn anyen pou yo pale nan afè moun non bebe. Anyen menm non men. Men cheri moun nan pa konn bay enfòmasyon. Palito pa gen 5 pitit bebe. Palito gen 7 pitit plis 2 ti marasa. Oh tonton. Kisa? La vérité ki pòl. Palito, depi avan ou di w gon bagay pou di mèt la, ou tankou nèg k ap fè m filalang, e ou konnen m pa konsa. Bon tonton, m gon fanm la m jwenn sou youtube. Fanm nan di w sèl bagay depi m pa ansanm avè l, sèl bagay l ap di m. E vre? Wi. Kote w kwaze a fanm sa? A genlè sou Facebook, m pa konn si sou Instagram tou, m pa konn si sou youtube. Fanm nan wè m, fanm nan ekri m, fanm nan di m ke l renmen m. Ou konnen nèg bèl ti gason. Humm pandan w di sa, m gen youn sou youtube tou wi, li ekri m, li rele m tou wi. E li pale avè m souvan, depi m rele yon moun se li ki reponn, piga se menm fanm nan non. Oh, se yon bon fanm, genlè se ras la ki gen chans la. Lè m sa tonton, fanm nan, yon sèl bagay li di m, vous avez accédé. Kisa? Vous avez accédé sèlman. Oh, depi l pale avè w sa l di w? Vous avez accédé sèlman. E vre? E vwa l pou m ta tande, pou m ta wè. Oh, ban m ba w telefòn. Paske m gen youn tou, ou konprann? Telefòn tonton. Vous êtes sur la messagerie vocale. Alò Palito, ban m di w, paske gouvènman di konsa, li vote yon lwa, si moun ka pran granmoun, papa ka pran pitit, pitit ka pran manman, manman ka pran kouzen. Se sa k fè jodi a, ou menm antanke neve m, ou bezwen pran madanm mwen. Oh, tonton. Kèl gouvènman? Oh, sa w di m la?